Bonswa mezanmi, bonjou, bonswa. Nan videyo sa, n ap eksplike mesaj pwofon ki nan bouk, ki nan liv Pwovèb, ekskize m, Pwovèb chapit 4. Dikou, avan nou kòmanse, an nou kòmanse pa priye. Mèsi Senyè dèske w ban nou fòs, kouraj pou nou vini la, pou nou pataje pawòl ou. Nou mande w Senyè, w ap pran bouch nou, w ap pran vokabilè nou, w ap pran kè nou, w ap pran tout sa ki nan sèvo nou pou w kontribye pou espri w la, Sentespri w, se li ki pral jere nou, ki ap fè nou di tout verite san kache anyen. Paske ou di nan verite w n ap genyen libète. Senyè, nou mande w chak moun ki pral gade videyo sa, ki pral gade chèn sa, ki pral gade pawòl yo, y ap aprann yon bagay espirityèl ki ka chanje yo, pa jis de leksteryè, men osi a lenteryè. Dans le nom de Jésus m priye, amèn. So, an nou kòmanse nan Pwovèb 4, an kreyòl ayisyen. Dikou, Pwovèb 4 di, pitit mwen yo, koute yon papa lè y ap ban nou bon levasyon. Louvri zòrèy nou pou nou ka gen konprann. Pa janm bliye anyen nan sa m ap montre nou la. Se bon konsèy m ap ban nou. Lè mwen te timoun, pitit lakay papa m, lè sa mwen te sèl pitit manman mwen, papa m t ap montre m anpil bagay. Li te konn di m, kenbe pawòl mwen nan kè ou. Fè sa m ap di ou fè. Fè konsa w ap viv. Chache gen konesans ak bon konprann, pa janm bliye sa m ap di ou a, sa m ap di ou la, pa vire do ba yo. Pa lage konesans ou la toujou pwoteje ou, la toujou pwoteje ou. Renmen l, li p ap kite anyen rive ou. Chèche gen konesans se premye bagay yon nonm lespri dwe fè. Nenpòt kisa ou ka genyen, bay li pou ou vin gen konprann. Renmen konesans, l ap fè ou mache tèt wo. Kenbe l, pa lage l, l ap fè yo respekte ou. Sa va yon bèl bagay pou ou, tankou yon kouwòn sou tèt ou. Sa va yon louwanj, èske yo di se va? Se va yon louwanj pou ou kote ou pase. Koute sa m ap di ou a, pitit mwen, pa bliye sa m ap montre ou la, konsa w a viv lontan. Mwen montre ou jan pou ou viv ak bon konprann. Mwen fè ou konnen jan pou ou mache dwat. Lè w ap viv avèk bon konprann, anyen p ap bare wout ou. Ou mèt ap kouri, ou p ap janm bite sou anyen. Pa janm bliye sa yo te montre ou a, kenbe l fèm. Pa kite l chape anba men ou.